Sa k ap fèt, sa k ap fèt YouTube, nou deja konnen e nou deja wè kiyès ki avèk nou an la, se ti fanm linèt la ki vin pote yon videyo pou ou. Men jodi a videyo a sou kisa l baze? Se yon moun ki ekri m sou Facebook, li mande m yon konsèy, li jis di m pa site non l, li mande m yon konsèy, li di m konsa ke li nan yon relasyon avèk yon moun, men se yon jèn fi, li gen 5 an avèk moun nan. Li gen 5 an e aktyèlman la li gen 32 an. Moun nan pa janm di l kòmsi mete l, moun nan pa janm di l e kisa l ap fè, si l ap marye avè l, si l ap fiyanse, e yo poko gen timoun e li di ke li bezwen yon pitit, e li gentan gen 5 an a moun nan, moun lakay li konnen tou sa, e jiskaprezan jèn gason an poko janm di l anyen, kisa l konte pou relasyon an, kòmsi yo pa janm pale de kòmsi avansman relasyon, li pa janm di l anyen, li mande m pou m ba li yon konsèy, èske pou l kite moun nan oubyen se pou l toujou ret avèk moun nan jan ke l ap viv la. Bon, mwen menm, m chwazi reponn li pa yon videyo, nou pral pale. Si w ap viv avèk moun nan, m kwè w di m ou pral gen 33 zan, ou pral gen 5 an avèk moun nan, moun nan pa janm di w anyen, moun nan pa janm di w kisa l ap fè, si l ap marye avè w, ki bidjè nou, si nou konstwi ansanm oubyen nou pa janm fè anyen kòmsi a nou de, moun nan jis l ap fè afè pa l ou menm w ap fè afè pa w, epi nou nan yon relasyon e ou gentan ou mature, ou fòk ou te gentan marye oubyen fòk ou gentan gen yon timoun tou sa, ou panse avèk tou sa, ok, se byen, kisa w panse? M te ka di w nan ka sa, m pral esplike w byen ti cheri. Ou pral gen 33 zan, ou gen 5 an a moun nan, moun nan pa janm bati anyen ansanm avèk ou, li pa janm pale de relasyon ou menm ansanm avèk li, se jis lè li bezwen w pase de moman strès, mennen w sòti, tou sa, fè tout bagay ansanm avèk ou, kòm pa gen anyen ki planifye vre, tankou bidjè nou, kisa nou vle pou nou de, ki sòt de vi nou ta renmen, pa gen anyen pale sou sa. Mwen menm, kategorikman m ka di w ke moun sa poko moun pa w la ti cheri. Moun sa asireman ke l ap chèche yon lòt moun pou l regle tout sa ou wè l poko regle ansanm avèk ou a. M pral di w byen. Si w te yon timoun, ou te gen 17, 18, 19 an, m te gen dwa di w ke nou fè renmen timoun, n ap trip, tou sa, tann toujou, tann toujou. Men ou pral gen 33 zan. Kale je w boubou. Nan laj sa, ou kòmanse, ou kite almanak deja. Ou gentan fè 5 an avèk yon moun e ou wè si w te nan yon etid, pandan 5 an sa, ou t ap gentan dekwoche yon diplòm. Sa pral depan de jan w travay, ou t ap gentan gen yon lisans tou sa. Ou t ap gentan fè anpil bagay nan 5 an sa pou tèt ou. Si w t ap enstwi tèt ou. Ou wè tout sa w t ap gentan fè. E pandan ou nan yon relasyon, ou gen 5 an nan yon relasyon, ou poko ka fè anyen pou relasyon an. Ou pa gen yon timoun, ou poko marye, ou pa fiyanse, ou pa anyen. Sè ke moun sa ki nan vi w la, li pa pou ou, l ap chèche yon lòt moun. E m te poze w kesyon, m te mande w èske ou pa konn pale ansanm avèk li de sa, di l kisa l panse de relasyon an, tou sa. Ou di m wi. Ki repons li ba ou? Li poko prè, li poko prè. E ou menm w ap travay. Si w ap travay bebe, ou avèk yon moun, moun nan poko prè, l poko prè, e menm ke si w pa t ap fè anyen, ou pa t ap sipoze kòmsi rete la pou stil ap tann moun nan toujou. Fòk ou te chèche yon bagay pou bay tèt ou, pou avni ou. Ou ap travay chouchou, konsèy pa m te ka ba ou, ou ap travay, ou pral gen 33 zan, se chèche yon liy, chèche yon direksyon ba tèt ou, chèche yon moun ou wè k ap panse pou ou. Paske moun sa li p ap panse pou ou, mete l atè. E mete l atè, e ou pa sipoze fè tout tan sa avèk yon moun 5 an san li pa gen yon deviz, li pa gen anyen, li pa janm di yon bagay. Sa pa depan, si nou te konn pale, konn di cheri, men sa m ap fè, men sa m ap fè, m poko ka fè sesi, m poko ka fè sela, ou menm avè l, n ap planifye pou nou fè sesi, pou nou fè sela, pou nou oryante vi nou, pou nou gen yon fwaye. Ou pa gen sa, ou pa ka rete. Si pa gen dyalòg nan yon relasyon, pa gen relasyon, se tan pèdi. Si chak lè w rele l pou chita, pou pale ansanm avè l, pou di men sa w bezwen, men sa w ta renmen, men sa w vle fè, Li pa janm vle chita pale ansanm avè w. Lè pou chita pale w se afè, pou chita pale ansanm avè w se afè de sòti l pale ansanm avè w, plezi. Non, relasyon fèt de plezi, de sòti. Relasyon pa fèt avèk sèlman sa yo. Fòk gen dyalòg, fòk gen pale, paske lè w nan yon relasyon, relasyon an se nou renmen kounya demen si Dye ve, fòk gon fwaye. Menm Bib la di konsa pito fè 10.000 fiyansaj, 20.000 fiyansaj pou fè yon bon maryaj. Si moun sa depi nan nan renmen, pandan nou renmen la, li pa janm vle chita pale ansanm avèk ou pou l tande kisa w vle, ou menm tou pou tande ki tip de moun li ye, kisa l ta renmen fè pou ou, pa janm gen sa. Se ke pa gen relasyon boubou. Pa gen relasyon. Kale je w se fouye, ou kite almanak. Kounyela, 5 an sa li pa 5 jou. Chèche yon moun ou wè demen si Dye ve ki ka itil ou, ki konpatib ansanm avèk ou. Si ou fè 5 an w ap pede mande yon sèl bagay, yon sèl bagay ou pa jwenn li cheri. Pa tann 10 an. Lè konsa l ap vin twò ta pou ou. Nan moman sa la, nou fè tout maladi. Depi timoun nan fèt li gen yon maladi. Anpi vye maladi ap fè raj. Lè w gade w ou pa ka fè yon timoun. Ou vin rete ou vin fè vyèy dam. Ou still rete yon moun ke ou renmen. Ou renmen l certes. Se pa paske ou renmen moun nan pou fè tout tan w ap soufri, w ap soufri ansanm avèk moun nan. Pandan w ap soufri avè l la, li pa janm vle pale ansanm avè w. Li pa janm vle kòmsi ba lavi, avi pa l de relasyon menm ansanm avèk la. Ou gen dwa gen plizyè moun ki vle fè sesi pou ou, ki vle fè sela pou ou, ki wè potansyèl, potansyalite w, li vle kòmsi ede w, men ou menm ou still kòmsi ou fikse sou yon moun, yon moun ki p ap menm itil ou, ki still la k ap pran plezi ansanm avè w. Fò kòmsi nou nan 2020 fòk je nou kale medam, ni mesye yo tou. Depi w wè moun nan se sou trip li ye, la pa la w. Gen de laj ou rive, trip fini pou ou. Se relasyon serye pou atame, pou jwenn yon moun ki konprann ou, yon moun ki pou chita la ansanm avè w, ki pou pale avè w, ki pou di cheri n ap fè sesi, cheri n ap fè sela. Malgre sa gen blofè nan lari a tou. Ki gen dwa di w l ap fè l, l ap fè l, li stil kòmsi di w l ap fè l, l ap fè l, poutan l ap regle lòt biznis li, li pa kè de ou. Lè konsa menm fòk ou konnen, fòk ou an mezi pou w wè lè ou gen yon blofè nan vi w k ap ba w pawòl, k ap ba w dyalòg, ou menm kisa pou fè. Se pa li menm k ap di w cheri m kite w, m pa bezwen w ankò. Kounye a gason pa fè sa, fi pa fè sa tou. Sa fè pou di cheri m kite w. Li jis kòmsi pa ret sou ou. Lè moun nan fè w sa tou, li vin pa ret sou ou, tout lè w ap pale ansanm avè l li stil pa ka, e pa m ka reponn ou an. Fòk ou an mezi pou w wè si moun nan se nan tenten l ap pase w wi. Fòk ou an mezi pou w wè bagay sa. Ou tande boubou? Kòm ou te mande m konsèy, mwen menm konsèy pa m pou ou, sa m te ka di w, kite moun nan, jis ou gentan gen 5 an ap gad ale l, ou gentan wè ki moun li ye, ou gentan wè li p ap regle anyen pou ou 5 an pa 5 jou. Chèche yon moun ou wè ki konpatib ansanm avè w, kòmsi ou wè pandan w ap fè sa, li menm l ap panse pou ou pou fè sa pou ou tou. Se moun sa pou chèche. E nan sekans sa, pou janm ou di m ou renmen moun nan, m kwè kòmsi ou pa t menm gen kòmsi gen ti zanmi sou kote pou ki ap pale ansanm avè w, ki pou retire w nan strès, nan tristès. Se pa chak tan pou di m ou chita w ap kriye, w ap kriye, w ap kriye. Non, ou pa sipoze ap fè tèt ou abi sa. Nan ane sa, on moun ki pa sou lis ou, mete l atè tou dousman. Oryante vi w, oryante lavi w. M pa pral di w mache chèche moun non, men just pran on poz. Si w wè w pran youn ou pran on dezyèm ou wè kòmsi se pa anyen serye, pran on poz, oryante vi w, ba vi w direksyon. Chèche sa k ap bon pou ou, enstwi tèt ou, fòme tèt ou. E sa pou fè, paske si w wè jiska mentnan misye pa janm ka di w ou gen 5 an ou pa gen 33 zan, ou gen 5 an avèk moun ou pa gen 33 zan, moun nan p ap regle anyen pou ou. E ou di m jenòm nan gen 30 an. Li p ap regle anyen pou w cheri, lanmou, lanmou, lanmou. Li wè l gen 30 an, li menm gason 30 an, a 40 an li ka marye. Ou menm depi w kite almanak, li fò, li fò e difisil pou w jwenn yon moun. Al jwenn yon moun la, moun nan gen dwa al mande w ti cheri kot jenès ou? Kot moun ki te ansanm avè w la ki t ap gaspiye w la nan jenès ou? Jwenn yon moun la a laj sa la kounye a pou marye ansanm avè w. Fòk ou gentan kòmsi gen kay, ou fè tout bagay, ou te gen yon moun oubyen ou te gentan marye ou kite moun nan, ou pran yon lòt moun. Moun k ap vini nan vi w la la, fòk li jwenn de seri de bagay kòmsi ou te gentan fè. Paske kounye a gason kounye a yo pa egare kounye a. Y ap chèche fi ki gen yon bagay nan men yo, lè yo antre, si w te gen sa, yo fè sa. De mèm pou lontan fi te konn kòmsi stil toujou chita ap tann gason, men kounye a nou wè sa, nou wè kòman bagay yo ye. Je nou kale, nou fè, nou travay. Pou lè nou gen yon moun antre nan vi nou, pou l ka wè nou te fè sesi, nou te fè sela. Ti cheri, konsèy pa m pou ou sa m te ka di w, met miche atè, paske ou fè kont tan w ap soufri ansanm avèk li, li stil pa konprann ou, li pa janm di w kisa n ap fè, kisa nou p ap fè, e ou gen 33 zan, li menm li gen 30 an, li menm nan tèt pa l, li gen dwa jis stil panse se jènjan li ye, l ap stil jwenn lòt timoun, li gen dwa bezwen yon timoun 20, 25 an, 23 zan pou l renmen, gen dwa e sa l ap fè. M pa di ke li pa gen vi prive non, kòm gen de seri de bagay li pa vle mete w okouran, li pa vle w pale de li. Gen moun, tan ou di m konsa, ou te di m konsa ke li se yon moun li pa renmen pale, li tout afè l la fèt an sekrè, an bagay. An sekrè, men se ou pa timoun. Ou gentan granmoun, ou nan laj pou te gentan marye pou fè pitit. Ou pa timoun. Men si w avèk yon moun ki pa janm di w, cheri, n ap fè sesi, n ap fè sela, n ap fè sela, bon, li jis kòmsi rete l ap tann ou gen 34, 35, 40 an, lè w kòmanse granmoun pou di w cheri nou pral fè sesi. Lè sa ou panse e ou l pral wè? Li pral wè yon jenn ti gengenn nan lari a, bèl ti pitit, ti figi l jèn, ki avèk tout san sou li, se moun sa yo l pral wè bebe. Ouvè je w, kale je w, met misye atè. Mete l atè kategorikman, di cheri, m gen 33 zan, chak lè m pale ansanm avè w, ou pa janm di m kisa n ap fè, e m se yon fi, ou konnen tout fi bezwen maryaj, yo bezwen yon fwaye, yo bezwen yon timoun, mwen menm m bezwen sa tou, ou pa janm di m kisa n ap fè ou pa, mwen menm m nan laj pou m gen yo, si w pa kapab di m, mete m alèz pou m, mete m lib pou m fè, pou m chèche yon moun ki ka konplete lavi m, ki pou rann mwen ere, m pa ka fè tout tan sa ap soufri ansanm avè w, chak lè w bezwen. Se lè w bezwen pou m sòti ansanm avè w, pou m fè tout jan de trip ansanm avè w, se lè sa w bezwen m. E ou tou, ou still fè m rete la ap tann ou, ap tann ou, poutan w pa ban m fè anyen serye. Si ou te di m men bidjè w, men sa w te vle fè, m t ap fè l, m t ap tann ou, m t ap tann lè mwayen nou toulède a e nan men nou, mwayen nou stab pou n fè e de seri de bagay, m t ap tann ou. But ou pa janm ka pale ansanm avèk mwen, ou pa janm di m sa, sa w ap fè. Bon, kounya, m fè yon ti stop. M pran yon ti brek ansanm avè w, m pral oryante vi m, m pral chèche, m pral gade konnen si pwoblèm nan e nan mwen li ye, m pral oryante vi m, m pral chèche, m pral wè si m jwenn yon moun kòmsi ki ka, ki ka, ki ka ede m kòm ou menm se sou trip ou ye, ou pa sou anyen serye, ou mèt di sa kategorikman. Moun ki avè w la k ap fè yon bagay pou ou a cheri kwè m, li gen 10 goud la, l ap di w konsa cheri m gen 10 goud, m met 10 goud sou kanè m, men m gen pwojè m fè tan ba tèl bagay, tèl bagay, tèl bagay, sa w panse? Mwen menm ki fi m ap di w enben oke pa gen pwoblèm non, kòm m ap travay, men tan m touche, men sa m ap fè, men sa m ap fè, aprè 5 an, aprè 2 zan, aprè 4 an, n ap still, n ap fè, n ap fè sesi, n ap fè sela, n ap marye, n ap fè yon timoun. Jan mwayen nou an ye. Men ou pa janm di moun nan, ou fè moun nan ap soufri. E dèfwa nou menm gason nou konn koz fi ap twonpe nou paske nou pa janm pale, nou pa di kisa n ap fè. Moun nan konn still kòmsi panse se sou trip nou ye. Men fòk nou pale, paske relasyon se dyalòg li ye. Lè w vle yon bagay fòk ou di moun nan men sa m ap fè, pou moun nan di w men sa m ap fè tou pou nou pale. Ti cheri konsèy pa m pou ou, ou pral gen 33 zan, ou gen 5 an avèk yon moun, moun nan pa janm di w bidjè l, li pa janm di w sa l ap fè pou ou nan relasyon, e ou menm ou di ou bezwen marye, ou se yon moun legliz fòk ou marye pou fè yon timoun. Cheri priye Bondye kòm ou se yon moun legliz, priye Bondye si se moun sa k pou ou, pou w konnen si se li menm ki pou ou vre, paske m pa ka di w si se pou li, si se pou ou li ye, men reyaksyon l moutre ke li pa bezwen w, si l pa janm chita pale ansanm avè w pou l di w men sa l ap fè pou ou, li pa bezwen w. Kòm ou se yon moun legliz, ou di m ou se yon moun ki legliz, priye Bondye, di Bondye voye yon moun sou chimen w, voye yon moun nan lavi w, paske ou bezwen marye, ou pa vle al nan, ale al pran lòt moun pou al nan banbòch fè e bagay agoch adwat pou vi w pa stab, priye Bondye cheri, pou Bondye voye yon moun pou ou. Men moun ki nan vi w la, si w gen 33 zan, kòm li gen 30 an, ou pi gran pase l, e li w te renmen ou te e li w vle, ou fè tout tan sa avèk moun nan se ou te renmen, te gen yon lanmou pou ou te gen yon lanmou pou li, men ou wè stil chak fwa w pale avè l de sijè sa yo, li toujou choute w, li toujou kòmsi li pa janm gen repons pou l ba ou. Ti cheri kale je w, moun sa ki nan vi w la, li pa pou ou, chèche moun pa w la, li gen dwa se trip l ap trip, chèche moun pa w la boubou, se konsèy sa m gen pou m pou ou, priye Bondye pou w ka jwenn yon moun ki konpatib ansanm avè w, ki pou chita pale ansanm avèk ou. E nou menm guys, si nou gen yon konsèy pou n ba li, kite l nan comment lan, l ap vin anba comment yo pou l wè sa nou di l. Èske pou l kite jenòm nan pou l chèche yon lòt moun pou l fè vi li, oubyen pou l still toujou rete la ansanm avèk moun nan? Jis kite konsèy pou li, paske li di m li gen pwoblèm, sa ba l pwoblèm, li bezwen fè vi l, li bezwen marye, li legliz kounya, li bezwen de seri de bagay. Cheri, si w legliz, priye, Bondye ap oryante w. Men, etan ke jan w eksplike m nan, moun sa pa pou ou, chèche yon lòt moun. Dakò boubou? Lè w fin gade videyo a, guys, pa bliye like li, comment, epi tou pataje li pou lòt zanmi, fanmi w ka gade li pou vin abòne avèk chanèl la. N ap wè ti fanm a linèt la nan yon lòt videyo. Ret branche. Bye!